Eleksyon ki kite yon gou anmè nan bouch pèp ayisyen an, yon paj tris ki bay kè plen. 8 mwa anvan, nan dat 17 desanm 1914, blan meriken te deja kase bank peyi Dayiti, kote yo te pote ale divès kès lò peyi an te genyen nan rezèv li. Ann al swiv yon papye ak Richardson Bigot. Se depi lè ti konmkonm t ap goumen ak berejèn, peyi Etazini te toujou ap pase lonè, souverènte ak diyite peyi Dayiti anba pye. Nou nan mwa jiyè 1915, yon kriz politik te deja ap sakaje peyi a pandan nou te deja sou yon lame depi Premyè Gè mondyal te tanmen. Ann fè sonje byen vit, soti 1913 pou rive 1915, peyi a te deja konnen 4 prezidan diferan, pandansetan soufrans pèp la t ap ogmante chak jou pi plis. Apèn kèk mwa sou pouvwa a, Vilbrun Guillaume Sam, ki se pitit ansyen prezidan Tirésias Simon Sam, ki t ap aji an bon diktatè kòm prezidan, te gentan monte nan tèt pèp ayisyen. Prezidan Vilbrun Guillaume Sam, ki te pase Chaloska, chèf polis Pòtoprens lan lòd pou touye 168 prizonye nan penitansye, pami yo ansyen prezidan Orè Zamò, ki li menm tou te yon prizonye politik. Yon nouvèl ki te leve plim sou do divès patizan Zamò ak kèk manm nan popilasyon an t ap chèche Vilbrun Guillaume Sam tankou chen fou pou yo te mete men nan pat kasav li, baton, manchèt, katchapika, fwenn ak kèk zam fann fwa. Popilasyon an rantre nan legasyon Lafrans nan blòk Chemen dè Dal kote prezidan Vilbrun Guillaume Sam te pran azil ak fanmi l ak kèk pwòch li nan pouvwa a. Sitwayen yo koupe 2 pye l ak 2 bra 25èm prezidan peyi Dayiti a epi trennen rès kò li nan divès ri ak riyèl nan kapital peyi a. Nouvèl la gaye, yo touye yon prezidan ayisyen, yon bato lagè ameriken te deja ap dodomeya nan lanmè Pòtoprens lan. Jou sa, 2 sòlda ameriken pèdi lavi yo ak yon jenn sòlda ayisyen 26 lane ki rele Pierre Silly ki te kanpe an kwa kont lokipasyon sila. 330 gason, 165 matlo ak 165 marin se kantite blan je vèt ki te abò bato sila. Avan blan meriken yo te fè palman vote yon prezidan, se yon komite sali piblik ki t ap dirije peyi a. Doktè Rosalvo Bobo, yon enmi fawouch peyi Etazini, pa t deside danse kole ak yo, te prefere kite peyi a. 12 dawou 1915, apèn 15 jou lokipasyon, anba presyon blan ameriken yo, palman an te vote Philippe Suldac Tignave, ansyen avoka, ansyen jij, ansyen senatè e ansyen prezidan Sena a, kòm nouvo prezidan peyi a, avèk 94 vwa sou 116. Doktè Bobo te fè sèlman 3 vwa, paske li pa t deside kolabore ak blan je vèt. 28 jiyè 1915, premye dawou 1934, lokipasyon sa a te dire 19 lane. Suldac Tignave, Louis Borno, Louis Eugène Roy ak Stelio Vincent se 4 prezidan sa yo ki te dirije peyi a sou okipasyon amerikèn nan. N ap fè sonje, lokipasyon sa a se te yon ponyen labou blan yo te voye sou figi peyi Dayiti. Blan yo te imilye chèf leta nou yo, enpoze konstitisyon pa yo, pran dwa sou koze pwopriyete prive, yo te menm vini ak kòve pou yo te fòse anpil peyizan travay pou yo gratis ti cheri. N ap raple, nan dat 17 desanm 1914, blan meriken te kase Bank Nasyonal peyi Dayiti epi te vòlè divès kès lò nou te genyen nan depo sila. Richardson Bigot, Caraïbes FM.